Menm ke w ap fè byen, gen moun ki pa konprann ou. Menm ke ou travay byen, menm ke ou fè kou a byen, ou pwononse sa w ap pwononse a byen, ou prezante diskou a byen, ou jwe wòl ou byen, epi ou toujou jwenn de moun ki pa konprann ou, ou toujou jwenn de moun ki pa felisite w, ou toujou jwenn de moun ki gon kritik pou ou. Men se pa paske sa w ap fè a pa bon, men se paske ou jis nan yon pozisyon gen moun ki pa valorize sa w ap fè. E sesi ki petèt valorize sa w ap fè a, men ki nan ipokrizi avè w, ki pa vle w konnen e ki pa vle w okouran de ke yo apresye sa w ap fè a. Men pa chanje l. Poukisa? Paske sa w ap fè byen an, se ou k dwe fè l byen. Sa w ap fè byen an, se ou k ka fè l. Se ou petèt ki nan pozisyon pou fè l. Sa ka rive gon kantite de moun tou k ka fè l pi byen pase w, men se ou k nan pozisyon an, fè l byen. Pa kite yon engratitid fè w chanje. Pa kite yon movèz konpreyansyon fè w chanje. Pa kite yon aksyon de jalouzi fè w chanje. Paske yo la pou motive w. Yo la pou pèmèt ke ou pote la diferans. Ann pran yon egzanp. Ou konn wè gen yon jenn gason ki avèk yon jenn fi, men jenn fi a li livre li antyèman, li amourez, li pasyone, li sensè nan relasyon an. E dikou, jenn gason sa li twonpe li avèk yon fi, petèt ke jenn fi an estime ki pa menm ta nan yon nivo de konparezon. Epi la a, jenn fi sa deside, li di m pral ba l yon repons. Epi petèt gon ti blogè ki te nan inbox li diran yon bon tan t ap sibi epi l chwazi fè l fè sifas nan lavi l. Sans avoir ke se pa t yon santiman l te gen, men l jis fè l pou l bay yon repons. E apati de repons sa a ka vin gen de konsekans grav nan vi pèsonèl jenn fi sa. Sa k fè m pran egzanp sa, se pou di ke pafwa ou konn sou yon bon chemen, bon chemen, men w chwazi bay yon repons e repons sa pral devye w. Pa bay repons nenpòt kòman, pa chanje avi pa rapò avèk yon reyaksyon ki pa fè w plezi oubyen yon aksyon ki pa fè w plezi. Men toujou rete moun ke w ye a nan tout entegralite w, paske sa w wè w ap fè a, se moun ke w ye a. E si toutfwa w tou nan obligasyon pou poze de aksyon, men chwazi vrè pèsòn nan, pèsòn ideyal ke w ye a pou poze aksyon ke w santi w ka poze e w dwe poze a.